Ou di m gon premye moun ki pran bal e ke moun yo pè san an, yo kouri. Lè sa a ou menm ou devan, ou pran bal tou oubyen ou blese kèlkonk a yon manchèt? Paske m aprann ke ou gon grafonyen tou. Tande kisa ki pase, ou tande? Kounye a moun vide sou mwen. Ou tande? Mwen blese nan pye dwat mwen. A kisa? A manchèt oubyen a bal? Sa ki blese m nan li pa bal, se yon fè kale. Radio Mega. A yon fè? Pase tout yo di se yon fè kale. Radio Mega. A on fè k te atè a nan raje kèlkonk. On fè nèg yo travay. A on fè nèg yo travay li, men li te atè a oubyen tire yo tire l sou ou tou? Nèg yo travay fè a, nèg yo tire fè a. A yo tire l sou ou, yo tire l sou ou. Yo tire fè a sou. Lè sa ou menm, sa w fè lè bann bagay sa ap pase, moun ap pran bal, moun kouri, sa w fè ou menm? Tande, do. Tande, alo. Wi, pastè. 95 Radio Mega. Radio Mega. Tande. Katouch ap tonbe sou yo, pa gen moun ki blese non. Ah bon? Donk mwen di w moun ki mouri yo, se moun ki antre kache nan kay. Èske w koute byen wi? E gwo koze. Se moun ki antre kache nan kay. Bon, mwen kote, si moun nan kouri, moun nan al kache, se nan kay. Men m konprann ou. Li pèdi lafwa. Li pèdi lafwa. Konprann? Lafwa l pèdi. Ah, m konprann. Donk moun ki mouri, moun ki pèdi lafwa. Radio Mega. Mwen pa koute tande di w. Ou wè menm si moun nan si l te pèdi lafwa, si l te kouri fè menm kote avèk foul la, li pa t ap mouri. Li pa t ap mouri. Radio Mega. Men si moun nan kouri, ok. Si moun nan kouri, se nan kay bandi yo menm l al abri. Yo pran yo tiye yo. Alèz. Pastè eskize m wi. Mwen menm, m pa swiv, m pa swiv ou nan evolisyon nan legliz ou. Men, se Chérubin ki te di w fè manifestasyon an oubyen se yon desizyon pèsonèl pa w ke w te pran pou fè manifestasyon an kòm sitwayen? Chérubin kote l ye nan twòn li an, ensekirite pa fè l anyen non. Alo. Ah wè. Alo. Wi, wi, pastè. Se nou menm pèp la ki ap viv ensekirite a. Wi, donk Chérubin pa viktim de ensekirite a, donk se ou menm kòm sitwayen. Mwen menm mwen pa viktim de li, men fidèl mwen viktim de li. Wi, m dakò, m dakò. Tande, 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 wè di w? Di w? Wi. Lè m pral Kanaran, mwen di m ap mande moun Kafoufèy pran responsablite yo. Moun Vènye pran responsablite yo. Mwen se pou tout moun te pran yon sèl kou. Mwen di moun sa a gen pran responsablite yo. Paske nou pa ka kite peyi a konsa. E sa mwen menm, mwen menm, mwen menm mwen te di. Men si leta peyi m te fè travay li, se pa yon sitwayen ki t ap antre nan batay. Men m di w, si Desalin pa t rete, tande, alo. Ou wè si m te mouri anlè a, si mò te konsyan, lè mwen fin mouri mwen t ap kontan paske mwen t ap di mwen mouri pou peyi m, se pa yon bandi. Radio Mega. Men, li fini sou pran yon chòk nan radyo la epi ou tande, a, yo kidnape gwo manèj wi. Li piti. Men se pou di m konsa, gen moun nan peyi a ki gen sa k ap fèt la nan enterè yo. Wi, li klè, li klè. Men kèlkepa gen yon aspè m ta pral gade avè w. Paske minis jistis la, li te mande n sa tou. Li, nan yon premyè fwa, li te di nou aplike oubyen defann tèt nou. Avan yè l al sot yon nòt ankò, li di nou pa kouri bay zòn nan a bandi. Donk, si l di pa kouri bay zòn nan a bandi, èske se pa mande l mande n bwa kale oubyen defann tèt nou jan w t ap fè l la? Oubyen ret mouri? Non, men se aloral yo vle l. Aloral li ye, ou dakò? Aloral. Men kounye, gon bagay ki pase pastè Marco. Se vre m pa konn konbyen moun ki mouri, se vre ou gen dwa pa konn konbyen tou men m wè plizyè videyo. Gen videyo m wè moun mouri atè, men gen videyo tou kote m wè ate gang sa w ap pale a Jeff Canaan l ap manje a moun yo, aprè sa l di l ap voye yo ale. Men de tout fason ce qui est fait est fait, gen de moun ki mouri. E komisè gouvènman e Kwadèboukè a, li envite w pou w ta parèt jodi a kanmenm. Ou prale? Non men alo, alo. Wi. Mwen ta renmen yon, jiska prezan ni mwen ni ou, ni sosyete a m panse, mwen panse n ap pale de videyo nou wè. Ki enstans, ki enstans ki al, ki antre anndan Kanal ki al gad konbyen moun ki mouri? E poutèt sa m pridan, wè m di w m pa konn konbyen, m pa konn si w konnen tou. Non men tande, alo. Wi. Non tande. yon enstans la, m panse wè di w, si m mete zafè bagay pou nou pa fè. Tande? Si m mete zafè bagay lame a pa fè, paske nou vle nan fyèv, nan fyèv fyèv. Ou dakò? E mwen di w, si nou te yon ekip ki te gen zam nan men nou, menm yo tire sou nou, nou t ap tire sou nou tou. Èske w konprann mwen, wi? Wi, men si n te pran yo, n te ka koupe tèt li, n te gen manchèt nan men nou. Tande, alo. Wi. Tande, tande tou. Bon, mwen se, bon, mwen, bon, mwen, m pral di w yon dènye bagay. Hein? M pral di w yon dènye bagay. Enhen, pale avè m. Tout sa Labib di. Hein? Tout sa Labib di. Enhen. Nan Matye 12, vèsè 38, et que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète un épée. Enhen. Wi, wi. Li di moun ki pa gen zam. Vann zam nou achte, vann rad nou achte zam. Non, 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 vann rad nou pou n achte yon zam. Ou tande, alo. Wi. Nou pa gen kòb pou n achte Galil, pou n achte M4 pou nou defann tèt nou. Menm jan David te a, David te avèk ti wòch. Nou menm, nou ta mache. Radio Mega. Non, nou, nou gen dwa pa gen rad pou n vann pou n achte Galil, men n ka genyen nou achte kèk ti manchèt. Ale! Enhen. Bon, pastè, Wi. E ki pwochen etap la? Paske peyi a pa libere. Byen okontrè, gang yo parèt pi fò. Ki pwochen etap? Mwen menm, jodi a depi lapolis di yo prale, mwen menm. Radio Mega. Ou prale. Dwat, tèt dwat. Paske tande tou, alo. Desalin te di lavi ou lanmò. Wi. Donk sa k fèt la la, malgre moun mouri, si pou l fèt oubyen refèt, w ap fè l ankò. M ap refè l ankò. Men toutfwa yo konvoke w la pakè Kwadèboukè, èske w prale? M pa gen pwoblèm pou m ale non, ou tande. Men Radio Mega. Sante m pa twò nòmal. Ou dakò? Radio Mega. Men mwen pa gen pwoblèm pou m ale. Men, se t ap yon bèl okazyon pou yo te tou arete Jeff. Nou ta jije ansanm. Pou yo te tou arete kiyès? Jeff. Ah wi, si pandan w prale a y arete Jeff, ou t ap kontan avè l anba? Tande, alo, se a mwen, se a mwen ki te. Wi, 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 men nan dwa yo di sa, m sot fè apwòch la toutalè a. Envitasyon pa w la yo ba ou l pou konplisite, sa vle di ou konplis nan lanmò moun yo. Men lalwa di otè, ko-otè, konplis yo, yo gen menm pèn. Ou menm ou petèt se yon lòt moun, swa yo ka envite w, oubyen yo ka vin la yo arete w kareman, men Jeff la la yo te ka konsidere kòm otè a. Li ka parèt difisil. Amen, amen, alo. Wi. Se sa, wè, si sosyete nou an pa byen pran, y ap fè plis nan peyi a. Radio Mega. Si yo wè se sitwayen onèt yo, yo ka trake lè yo vle, men nèg malfra yo, yo pa ka rive sou yo. Ou dakò? Lè sa a, ou va fè tout moun pran menm pozisyon a nèg yo, epi sosyete a tou elimine nèt. Se vre? Tande, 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 silvouplè. M pa gen pwoblèm. Mwen menm pou m prezante devan lajistis. Non. Men mwen onètman, se yon byen mwen menm m al fè. Wi men ou te mezire risk ki genyen an pastè. Se vre w di moun pa w yo 95 pousan bal tonbe sou yo, yo pa pran bal. Men kèlkepa risk ke pou y atake yo, pou moun mouri fè sa k pase la. Ou te mezire sa? Tande, alo. Radio Mega. Tande, ou wè tou? Mwen te atann a sa, paske mwen konnen m pral atake yon ekip nèg ki gen bagay nan men yo. Ou tande? E m ap fè egzanp avè w. Radio Mega. Yon egzanp, wi. Yon egzanp m ap pran. Non, yon konparezon. Yon konparezon. Yo kòmanse tire sou pèp la depi Kapwa yo pran. Radio Mega. Ou rive dèyè Madanm deja gen moun ki pèse. Epi katouch ap tire. Ou rive Dèlma 48 katouch tire. Pa gen moun ki pèse. Radio Mega. Tande? Kounye a, ou rive Dèlma 75 toujou, pa gen moun ki pèse. A w ap avanse. W ap avanse. Ou dakò? Kounye a, Ape nou pral rive Dèlma 95, yon moun pèdi. Dakò? Kounye a, ou wè si youn te pèse, te gen menm motivasyon pou yo Radio Mega. Avanse. Yo t ap pwoblèm toujou. Men se paske moun yo pèdi lafwa. Ou konprann sa m ap di a? Men, ou wè, an verite, si dam nan pa t pran devan, nou t ap al Kanaran, nou t ap fè sa pou n fè e nou t ap fè sa. Donk, kòmsi, èske dam sa m ka konsidere l kòm yon moun ki vyole lòd etabli? Piske se ou menm ki te dwe devan e ke li menm l al pran devan? Tande, tande, alò. Wi. Ou konnen, ou konn pèp, lè w ap, lè w ap kòmande pèp, se pa menm bagay. Wi, dirije lafoul pa fasil non. Radio Mega. Antouka, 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 e pastè Marco nou pral fini, men nou pèdi 2 moun malerezman, e ke ou menm se pou peyi w di w ap fè l, si pou fè l w ap refè l. Donk w ap bezwen popilasyon akonpanye w, leta akonpanye w. Men ou konnen moun w ap bezwen akonpanye w yo, yo ka gen enterè nan sa k ap fèt la, yo gen dwa pa. Tande sa, ou tande? Mwen pase devan komisarya vil la, mwen di ak polisye yo, mwen te sou moto, m al pale avè yo, mwen di yo mwen pral Kanaran, nou prale. Nou pral nan fyèf dyèp. Tande? Lè m rive Bon Repo, m wè polisye yo, te gen yon bakòp ki te nan yon machin. E m ale, mwen desann, mwen pale avè yo, mwen di yo Kanaran tout dwat. Ou tande? Lè w di yo tande, ou di yo ann ale oubyen ou anonse yo ke w prale? Mwen di yo, mesye, mesye, ann ale avè nou. Ann ale avè nou. Donk, mwen pale, kounye a gen yon idmo ki vini, li di m, pastè, ou pa ka fè bagay sa mwen di a, ou non, li di nou ka fè l. Men pa gen polisye ki di m pa ale. Ou wè, gen de bagay. M tande yon voice, Jeff pale tou. M tande yon voice kote ke Jeff pale de moun ki te anvè ou liv, menm nan nòt lapolis la, li pale de sa. Men moun pale de ajan BSAP. Èske se ou menm yo te akonpanye? Yo pale de yon nèg Kwadèboukè laba tou e ki te avèk ou, opwen ou yo pale de sivil ame ki te nan kan pa nou. Bob. Gon Bob Anèl, Bob Anèl. Èske w te gen de ajan BSAP ki te akonpanye w, oubyen se de moun ki te tande apèl la, ki te tande mesaj la, ki te deside ale? Radio Mega. Mwen menm se moun ki te tande mesaj la, paske m pa t rekonèt mesye yo. Ou pa t rekonèt nèg yo?